Son Excellence Monseigneur Charles Peters Barthelus, Révérend Père Vegui Ané, mes sœurs, chers abbés, chers séminaristes, leurs membres, Conseil Voix de la Paix, mwen salye nou chak telespektatè, telespektatris. Bonswa! Bonswa, bonswa! Ok, mèsi anpil. Ayiti se peyi m. Nòdwès se chèflye komin depatman Nòdwès. Mwen, sètadi mwen soti Sen Lwi di Nò. Mwen soti nan dwayene Sen Lwi di Nò. Mwen vini pou m kapab patisipe nan gran konkou chan sa. Sa te vrèman fè m mal paske mwen pa t genyen chans vin Pòdepè. Nou te konnen kisa k te pase nan depatman an. E pa vre? Sa te vrèman touche kè m paske lè Pòdepè malad, se figi depatman, sètadi tout moun Sen Lwi pa gen valè. Èske n konprann sa? M renmen n anpil. Sa k fè m ka pran yon ti tan silans pou m kapab pran san m pou m sonje moman sa. Ok, mèsi. E nou te mande tou, mizik sa m te ekri a, La foi en Jésus-Christ, sètadi se sa Bondye enspire m pou m pale, pou sa Bondye mete nan mwen menm, pou sa ke l fè. Èske n konprann, frè m ak sè m yo? Si n ap viv, se gras a Bondye. Fò n chante pou Bondye, se pa vre? Ok, touswit, m ap chante. Lavi mwen, yeah, demen miyò, oh. Mizè, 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 yeah, m ap pase, mwen kwè nan Bondye. Jenès la, priye pi plis, lavi p ap fini. Wo, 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 lavi kontinye. Jenès la, iye, iye, demen miyò. Wo, mizè, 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 yeah. P ap pase, nou kwè nan Bondye. Frè m, sè m yo, priye pi plis. Lavi p ap fini. Wo, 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 lavi kontinye, yeah. Bondye pa ban m kè m pou m rayi, rayi, ale pran pou m ta trayi, trayi. Bondye te ban m kè m pou m renmen tèt mwen, renmen pwochen m, pataje. Bondye pa t ban m kè m pou m rayi, rayi. Ale pran pou m ta trayi, trayi. Souple, ede m chante. Bondye te ban m kè m pou m renmen tèt mwen, renmen pwochen m, pataje. Bondye pa t ban m kè m pou m rayi, rayi. Ale pran pou m ta trayi, trayi. Bondye te ban m kè m pou m renmen tèt mwen, m renmen pwochen m, pataje. Lè m sonje vi mwen. Jan m sonje m t ap viv dlo parèt nan zye. Jan m sonje vi mwen, eh, eh, eh. Pòdepè se youn nan depatman premye. Bondye pa t ban m kè m pou m rayi, rayi. Ale pran pou m ta trayi, trayi. Bondye te ban m kè m pou m renmen tèt mwen, m renmen pwochen m, pataje. Bondye pa t ban m kè m pou m rayi, rayi. Ale pran pou m ta trayi. M konprann ekspresyon vizaj ou, kisa ou dwe bay. Donk, m panse ke pi gwo bagay ke ou fè, se vin kanpe devan la. E si ou ka kanpe devan la pou chante devan moun sa yo, gen anpil bagay ou ka fè aprè. Kounye a la, konsèy m t ap ba ou, pa ale pou kò w. E m panse nan zòn kote w soti, w ap jwenn yon moun kanmenm ki konn mizik. Si w ekri yon tèks, ou kapab ba l gade l, kòman sa ye, èske gen pati ladan. Donk m panse sa. Donk ekri, se pa tout moun ki gen kapasite pou ekri. Donk sa a se yon gwo talan ke w genyen. Men pa ale pou kò w, fè yon moun wè sa w ekri a pou gade èske w ap byen pase avè l. Donk mwen swete w siksè nan gran konkou sa a. Mèsi bokou. Pou nou, se la lesklavaj t aboli. Merci beaucoup. Maestro Loco. N ap kontinye avèk jijman yo. Nou swete ke piblik la ban nou yon ti chans. E answit, atis la tande nou. Pou prezantasyon an, nòmalman, chak sa ou pral fè nan lavi, fòk ou prepare. M pa di ou pa prepare, non. Ou pral wè ke ou vin rive pou ou twò abondan. E gen de kote ou vin pou pèdi. Prezantasyon an sipoze yon entwodiksyon, ou dimwens yon avangou de sa ke ou pral fè a. Konsèy ke m ap ba ou a, m ap ba ou li pou menm si ou pa ta la nan konkou sa ankò, pou kote ou ta va rive. Ok? So, ou prezante ou, sèl ti pwoblèm ke m te gen, ou te twò abondan, ok? Men se pa grav. Nou pral pale de justesse de la voix. Mizik se kankou se yon lekti ke w ap fè. Ou gen yon liv nan men w, w ap fè yon lekti ladan l. Gen les signes de ponctuation, virgule, tout sa, pwen, virgule. So, si w ap chante, ou pa, w ap koupe nòt yo bout bout, mizik la vin san sans. Mikwofòn nan ou pa jere l byen. Mikwo a nan men w, se di lè w ap fè nòt, se di nòt ki gen plis frap yo, ou pa ekate de kèlke santimèt. Ou toujou kenbe mikwofòn nan menm jan, sa fè ke ou pral wè son an frape fò. Nou pa santi feeling. Epi nan vwa a, m pa santi gen souplès. Mizik fèt de souplès, de tendresse, ok, mizik lan ou dwe gen sa yo rele sajès ladan l. Ou pa ban mwen l. Se di lè w kenbe mikwofòn lan ou frape fò. Malgre piblik la ap rele anmwe, ou pa ka disène kisa ki vrè, kisa ki fo. Lè w ap chante, se pa sèlman chante, fò m tande sa w ap di a. Wè kote ou fè m rive? Ou fè m rive pi lwen ke sa. Fò m tande sa w ap di a. Si w ap chante, se pou mwen w ap chante. Se pa pou ou w ap chante. Se di, ou ekri mizik lan, men fò m tande kisa k nan mizik lan. Ou vin rive yon lè ou pa twò respire byen. Se sa k fè ou vin koupe nòt yo bout bout. Ou vin manke respire. Tandi ke chak nòt ke ou pral fè, ou ta sipoze anmagazine yon nonb dè pou fè nòt yo. Jan ou dwe ye nan mizik lan. Konsèy ke m ap ba ou, ou la pou final tou. M ta swete ke, tande byen wi, m pa di se ou k pou chanpyon non, men chak fwa yon gason leve yon twofe, se tout gason k leve twofe a. W ap degaje w, m pa konnen sa w pral ban mwen nan final la, degaje w, degaje w kou mèt Janjak pou degaje w pou epate piblik la ban mwen. M pa di se ou k ap chanpyon non, w ap epate piblik la. Ok felisitasyon paske ou te prezante kenbe la pa lage. Se bèl lanmè, se bèl montay ak bèl rivyè. Alò, se tout pou kesyon pwotokòl la, gen ti bagay ki pa respekte. M panse pwochèn fwa, w ap korije yo. Dakò. La Sitadèl, se Labadi ak.